Ou konnen wap pati fon jan kite nonw pwòp nan peyi an ok banm di w yon bagay lè w rive nan lòj sa tankou pa egzanp. Leve men w bay Bondye glwa. Bonsoir tout moun se Kelida Gina nan video jodi an mwen vin avèk yon lòt video pou nou ka deja wè tit video a video sa nou pral pale de anpil bagay enpòtan pou ayisyen kap kite Brezil pou antre Mexique ok banm di w yon bagay ki pi enpòtan toujou menm si w pap viv Brezil pa di ke video sa pa pou ou Depiw se ayisyen ou sipoze gade videyo sa ou mèt ta viv nenpòt peyi ou ye a gade videyo sa paske ou ka gen yon zanmiw kap viv brezil oubyen ou kapab gen yon fanmiw kap viv brezil m pa konnen gade videyo sa e menm si ou pa ta ayisyen depi ou pale kreyòl ou sipoze gade videyo sa ok nou pral pale de bagay ki Pi enpòtan pa bliye abòne ak chanèl la si tout fwa ke ou poko abòne ak chanèl la mèsi pou 1000 abòne epi kite yon like nan videyo sa pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Kelida Gina map kite Instagram mwen an la pou ou vini avèm pran ti chèz ou chita pou nal pale bon bagay koze enpòtan ok. Premye bagay ke nou pral pale, m pral di nou bon vwayaj Ayisyen yo. Pa paske ou prale nan wout la men menm pou m pa prale pou m di w pa ale. Pou m dekouraje w pou m di w pa ale. Non, ou dwe ale. Depi w gen volonte pou ale, ale. Men menm gen dwa pa gen volonte, ok, ou menm depi w genyen, ale. Bon vwayaj. Sa m, konsèy ke m gen pou ou, Rele yon lòt moun ki deja fè wout la pou pran enfòmasyon pou mande kòman sa ye, pou sa l pase pou pa pase yo, pou l ka di w men kote pou pase, men kote, men kote, men kote, men sa pou w fè ok. Nou pral pale de kisa ou dwe pote pou pran wout la ok. Sa m ap di w yo, m gen moun deja ki te pran wout la deja, m gen sè m ki te nan wout la deja, men aktyèlman la l ap viv Brezil, non, pou vwayaj sa ou la li pa ale ok. Sa w dwe pote, si w se fi, pote anpil kilòt ok, pote anpil kilòt, Si w se gason pote anpil boksè e pa pote rad lou, pa pote pil tenis ok, ou ka pote yon ti tenis pla jis pou kapab fè wout la men se pa tenis ki lou ok. Pou pantalon jeans, ou pa bezwen touye tèt ou nan pote pantalon jeans, ou ka pote yon pantalon jeans oubyen yon de, epi pote kolan, kolan gran pye yo ok, pou lè w ap mache pou kwis ou pa cho, pa fwote ansanm ok, pou fi ok. Epi pa pote pil pil rad ok pote pote pa pote pote mayo men pa pote anpil rad paske sèm nan te fèm aprann fèm konnen ke gen nan wout wap fè a pye yo gen de kote wap rive wap tèlman bouke menm rad ki sou a ou santi lou pou ou ok banm diw epi ankò si wap prale fè gwoup ok pa ale pou kont ou e lè nap lè nap pral pran wout kap mache a pye a paske m aprann si w pa gen timoun ou ka fè 3 jou ap mache a pye e si w gen timoun tou wap fè 7 jou ok e nan gwoup la ou menm ki pa gen timoun nan gwoup nap fè a epi pa antre nan raje a nou menm sèl ni 2 3 ok fè gwoup pou nou antre nan gwoup sa si gen nan nou ki fò ede sa ki fèb sa ki pa ka mache tann lòt ok pou nou jis pou nou tout moun ka fè wout la ansanm ok pou nou kòmsi ka pou nou ka pote yon bon rezilta pou lò moun rele nou pou l ka konnen ok wi nou tout moun anfòm tout moun ok tout moun byen rive ok nan e pote sopa nan valiz nou si gen nan nou ki pote si nap pote m pa konn konbyen sachè sopa nap pote si chak moun pote yon bagay ok sa ka pote brikè sa ka pote sopa sa ka pote lwil m pa konnen sa ka pote chak moun pote yon bagay ok nan valiz nou pou nou ka antre nan wout la ok epi fè pridan ok youn veye sou lòt ok wè e ok sak pi enpòtan toujou ou menm ki gen rezidans peyi a ou gen rezidans brezil pa mete rezidans nan valiz ou pou ale e nan wout lan ok kite rezidans lan avèk on moun isit la si tout fwa sa ki te rive pou premye gwoup la yo te voye w an ayiti si sa ta rive w pou kapab jwenn rezidans sa pouw retounen Brezil, m pa swete pou sa rive w se jis yon konsèy ok paske avan nan premye wout la ki te fèt la gen moun ki te jete rezidans yo ki te kase l ki te di sa m bezwen sa m pral tounen fè nan peyi Brezil ankò ou konprann yo kase yo yo jete yo e lè pou yo te bezwen tounen nan Brezil yo pat kapab tounen nan Brezil ok fè fè atansyon nan sa pran prekosyon kite pyès ou isit la ok dezyèm bagay ankò ki pi enpòtan m konnen gen nan nou ki deja pran wout la ki pral gade videyo sa gen nan nou ki rive ki pral gade videyo sa e gen nan nou tou ki ap prepare pou pran wout la gen nan nou kap pran wout la m konnen kap travay ok pran prekosyon nan jan nap kite travay yo pou ayisyen kap rete nan peyi a pa vin gen pwoblèm pou lè yo ap chèche travay ok gen nan nou kap pran wout la tankou pa egzanp an 2016 gen anpil nan nou ki te pran wout la nou kite konpayi yo an malonèt ok gen empresa wap viv nan wap vin nan Brezil la wap jwenn plis ke menm 2000 ayisyen andan konpayi sa ok. k ap travay, si n ap kite konpayi an, pa nou, se pa kesyon nou 10, nou 20 pral demisyone nan menm jou an, epi nan menm lè a, ok? Nou disparèt nan chaga, nou vin demisyone. Non, pa fè l konsa, fè bagay yo, fè bagay yo kòmsi, fè pridan, ok? Nan sa n ap fè yo, pou lòt moun k ap rete nan peyi a pa pote tèt kase an, ok? Epi pa kite travay moun yo an malonmèt, ok? Paske nou menm k ap rete nan peyi a, e la pral difisil pou nou, paske te gon epòk pou Ayisyen jwenn travay, lè w rive la, nan travay la, ou konn kisa yo di w? Ayisyen kite la deja, yo kite travay la an malonèt, yo pa vle pran Ayisyen nan travay, e sitou nan moman yo pa vle pran fanm ayisyèn nan travay, ok? E lòt, twazyèm bagay ankò ki pi enpòtan toujou, se fè atansyon nan kredi n ap fè nan peyi an, ok? Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, la gon vil tou pre m nan la, ok? Gon magazen nan vil sa, Ayisyen pa ka achte anyen kredi ladan l. Rezon, Ayisyen ki ale nan moman an la, ok? Ayisyen ki ale nan moman an la, y achte mèb, y achte telefòn. Nou konnen n ap pati. N achte laptop, n achte televizyon, n achte tout bagay. Epi nou fè kredi, nou pran wout la. Ban m di nou yon bagay, ki kè, ki kè nou genyen si se nou menm ki te gen yon lòj, ki te gen yon biznis, yon lòt moun vini ladan l, li fè tout kredi sa, bon, menm pa bezwen di 10 moun, yon sèl moun vin ladan l, swa l fè 2000 reyayis kredi epi l pati. Ban m di w, sa pa t ap fè w mal? Menm vye ti ide mal la, nou konnen Ayisyen gen nan tèt li a, t ap gentan monte nan tèt ou. Ou t ap gentan di w ap voye nan peyi w pou li. Ou konprann? Enben, se menm jan tou, yo menm tou ki gen biznis lan, yo livre w kredi ladan l, respekte sa, ou pa dwe kòmsi fè yo sa, kòmsi pou n achte afè yo kredi, e apre sa, li menm, nou menm nou pran wout la pou nou pati, oke. Nou pati se vre, men Ayisyen ap rete nan peyi a. Oke, ban m di w yon bagay, si isit Brezil la gen 500 Ayisyen, pa egzanp, 600 ale nan, 200 ka ale nan wout la, men pa met nan tèt ou ap gen 300 k ap rete nan peyi a, oke. Pou yo menm k ap rete nan peyi a, pou yo kòmsi kapab lib pou yo fè sa, pou yo kapab fè sa yo vle, oke. E tankou la, ban m di w la, Ti Jan ale nan lòj sa, li fè kredi, li pa peye. Ou genlè panse y ap di Ti Jan pale, y ap di Ayisyen yo, Ayisyen ki nan peyi a li menm, lè l tande sa, lè l aprann nouvèl la, ou panse sa p ap fè l mal, sa ap blese l. E ban m di w, menm, se yon bagay kòmsi m pa ka konprann. Menm si w te wè 2 Ayisyen ap goumen, pa mande Bondye, ou ta pale yon Ayisyen mal devan l pou pa panse ke l p ap mande manje w tou. Paske lè w di Ayisyen, lòt Ayisyen ki aprann li an, li fè l mal, li blese. E se menm jan lè m pran nouvèl ke swa m pa konnen, swa yon chèf travay oubyen nenpòt sa l ta ye a, ta fè yon Ayisyen yon bagay, sa nève m. Ok? M gen dwa kòmsi pa pral fè anyen pou sa, men kòmsi sa nève m, sa blese m, sa ban m pwoblèm. Paske Ayisyen, tout Ayisyen se frè ak sè nou ye, ok? Silvouplè, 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 n ap pran wout la. Fon jan. Fon jan pou Ayisyen k ap rete nan peyi a pa vin gen pwoblèm. Pou sa k ap pral vini yo. An 2016, nan premye gwoup ki te ale deja, lè w rive nan yon lòj a w al achte, yo montre w foto yo, yo di, ou rekonèt moun sa a? Lè w ap enfòme moun sa li pran wout la li pati, ou fè kredi, ou pati, ou pa peye yo. Ban m di w, li pa fè sans, li pa bèl, fòk ou gen kè. Fòk ou gen kè. M pral di w yon bagay, anvan yon Brezilyen pale, ou konn kisa l di? Ayisyen kite peyi l pou grangou. Ayisyen kite peyi l pou mizè. Ban m di w! Ou ka jwenn yon 10 pousan Brezilyen ki ka konnen w pa kite peyi w pou grangou, men pifò, pifò, se sa yo di, se sa yo panse, ok? Men si yo panse tout sa yo mal de nou, anvan yo pale nou pa soti nan yon peyi ki bon, nou soti nan yon peyi ki pòv, si tout sa yo panse de nou, men omwen, fon jan pou nou montre ke nou gen karaktè fò, fon jan pou nou montre ke nou pa sa yo panse a, ok? Paske lè w fè tout grimas sa yo la, nou menm k ap rete nan peyi a, li pa bèl pou nou, ok? Paske lè w pale w di Ayisyen, ou enève lòt Ayisyen k ap aprann sa. Ok, lòt bagay ankò ki pi enpòtan, e nan epòk 2016 lè m vini Brezil, w ap jwenn anpil bank isit la, w ap tande pale Ayisyen, se lave yo lave bank yo. Nou prete lajan bank yo, nou pati, nou pran wout la. Fon jan nan vwayaj la, silvouplè, fon jan fè atansyon nan sa n ap fè, ok? Fè afè nou an lòd, ok, nou konnen n ap kite peyi an, kite peyi a an lòd, ok? Fè tout bagay nou an lòd, fè afè nou byen. Pou Ayisyen k ap rete nan peyi a, pou yo pa gen pwoblèm. Pou Ayisyen ki gen pou vini Brezil, pou yo pa gen pwoblèm, pou yo pa limite yo nan anyen. Paske isit Brezil, Ayisyen gen aksè fè tout bagay. Yo livre w tout bagay, ou ka fè kredi. Ban m di w, m te fè yon katon nan yon lòj nan Pernambucanas, men yo pa t menm te mande m yon papye pou m pwouve ke m ap travay. Jis m te ka di w kòman kòmsi yo fè w konfyans, se pa, ou pa bezwen ap travay, kòmsi gen lòj, ou pa menm bezwen, yo pa menm gade si w ap travay pou yo fè katon kredi lòj la ba ou. Wè, gon lòt lòj ankò, la m te, m fè katon, m sèlman vin a pyès mwen, yo fè katon ban mwen. Ok? Jis kòmsi la, Pran sa an chaj, ok? E wè sa gwo, ok? Pou nou menm k ap rete nan peyi a, ok? Pou yo pa soufri. Silvouplè, ok, m konnen ke videyo sa w ap kite yon like ladan l. M swete ke ou mete tout sa m di w yo an konsiderasyon. Ou menm ki gade videyo sa, ou gen dwa pa pral nan wout la, pataje l avèk yon lòt moun. Petèt li ka gon zanmi l oubyen yon pwòch oubyen yon vwazen l ki pral nan wout la, jis pou l kapab gade videyo sa. Kite yon like pou mwen nan videyo sa, epi pa bliye abòne ak chanèl la si toutfwa ke ou potko abòne ak chanèl la. Wè, rete branche pou yon lòt videyo. Pa kite videyo sa san w pa klike isit, isit, pral gon pakèt videyo k ap parèt nan ekran, klike sou yo pou w ka gade lòt videyo m yo. Babay, m renmen w anpil. Tchao!